voilà, ce matin, réunis à l'auditorium César pour honorer 25 jeunes haïtiens modèles et inspirants. Ce sont des jeunes qui décident d'honorer d'autres jeunes, de jeunes Haïtiens qui décident d'honorer d'autres jeunes de leur génération qui se démarquent, qui arrivent à construire quelque chose de bon, quelque chose de bien, quelque chose de positif, malgré l'environnement contraignant dans lequel nous vivons. Est-ce que ce n'est pas à applaudir, ça? Je veux dire des applaudissements proportionnels à l'initiative. De chauds applaudissements de beaucoup de jeunes qui ne sont pas forcément en première page de magazine, qui ne sont pas forcément riches, qui ne sont pas forcément extrêmement populaires, mais qui arrivent à faire la différence dans leur communauté et qui arrivent à apporter leur grain de sel au changement tant souhaité pour Haïti. Alors on applaudit ces jeunes aussi. En parlant de génération, il est important de souligner que l'équipe de Rival Promo, en voulant honorer les jeunes, n'a pas oublié qu'avant les jeunes, il y avait aussi des pionniers qui nous ont ouvert la voie. Nous avons avec nous dans cette salle ce matin une figure emblématique de la lutte pour le nationalisme, de la lutte pour la consommation locale, une personne que nous connaissons certainement tous, très modeste, qui me regarde juste en face. Il a certainement son mot à dire pour honorer les plus jeunes. Il est certainement très fier d'eux et très honoré aussi d'être parmi eux. Aujourd'hui, je vous demande d'accueillir Maître Fèy Vèt. Bonjou tout moun. Mèsi anpil, Lili. M te resevwa envitasyon pou m te di de mo. M ap pral di nou kèk mo. Premye bagay, nan moman Ayiti ye jodi a la, se moman nou bezwen plis moun angaje yo pou yo kapab fè diferans lan. Se pa moman pou moun di, m pa kapab. Se moman pou chak moun pran desizyon. E m ap pral di kèk bagay la, piga nou ri m non. Se defi m ap ban nou. Premye bagay, fòk nou aprann kreye defi pou nou e fò nou defye nasyon an. M gen yon defi m ap pral bay la. M konnen li fasil pou leve. M bezwen de chimis. Paske m gon fòmil chimik ke m bezwen, ki nan tèt mwen, m bezwen aplike. M bezwen envante yon krepizan. Nou konn sa sa ye? Gen defrizan, fò gen krepizan. Envante yon fòmil pou tire cheve, pou fè cheve long, yo fè anpil lajan ansanm avè li. Men èske nou pa ka envante yon fòmil pou krepi cheve tou? Moun ki gen cheve siwo ta byen renmen gen cheve krepi. Premye defi, chache chimis pou mwen, m konn sa m vle a, men m pa yon chimis. Pou nou fè lemonn kapab anvi gen tèt grenn. Yo gen pèmanan defrizan, nou bezwen pèmanan krepizan. Dezyèm defi m a pral bay la, nou mèt ri m anvan. Silvouplè ri m. Nou mèt ri m. Se pa nou pa ri m. Nou mèt ri m paske apre m p ap aksepte nou ri. M ap envante yon pafen ki gen sant bouk kabrit. M te di nou ri anvan. M ap pral montre nou kòman nou ka fè yon bagay degoutan vini yon bagay ke ou pa ka viv san li, ke w apresye. Bouk kabrit se yon bagay ke moun pa dakò, se yon bagay ki degoutan, men ou ka pa menm pran, ou ka pran menm odè sa, ou fè l agreyab avèk un peu, un peu, légèrement de odeur la. Men, premye tan ou kapab di, men, apre w di, men, Èske nou konprann ke sa ka fèt? Èske l posib? Li posib. Sonje ke nou te soti Lèziwa, nou rive Wanament ak yon bout bwa, nou fè 738 kilomèt. Kiyès moun ki te panse sa posib? Li sitèlman fèt, anpil moun pa ka kwè ke l posib, yo di sa se yon bagay mistik pou l ye sèlman, paske Ayisyen pa ka mete tèt ansanm vre. M genyen yon pwopozisyon ankò m apral fè nou. Olye diskou, men m ap montre nou kòman nou kapab fè imajinasyon nou travay pou chanje, pou chanje yon bagay k apral fè nou menm gade tèt nou yon lòt jan. M pa te gen diskou, se te pwopozisyon. 1, jwenn chimis pou mwen, pou m envante krepizan. 2, yon pafen k ap santi bouk kabrit. 3, m fè pwopozisyon a nasyon an, nou bezwen 3 zan pou n atenn mas kritik epi nou pwopoze lemonn on lòt fòm de panse, paske la race humaine en pleine décomposition. Fò nou pwopoze nasyon sa kòm nouvo egzanp kote la race humaine ap pran nouvo direksyon. Mèsi anpil.